Alo, boy. Sa genyen? Sa nou konn w ap bay la? Yo, on nèg ki voye m al achte yon bagay devan pou li la, ki ta pran machin nan, m al achte l pou li la. Enben anba m ap desann, w ap tou lage m. M pa bay, m pa moute, m pa pote gason devan machin mwen frè. Ti John, Ti John, lage kamera! Kote m met kle machin sa la menn? Kote m met kle machin sa la? M pa konprann. M sonje m mete l nan pòch mwen lè m ap mete bagay la sou tab la. Kote m met kle machin sa la menn? Mezanmi, frèm banm fon chita e jèn gason yo met api yo la. Ki bò m dwe mete kle machin sa la? Patnèm, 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 patnèm! E kilòt la? Adye frèm. Awa non frè. Ah papa, tande bagay yo bon nan men w frèm. Kisa, ki bagay li ye la? Bon m tande w gen machin. Ebyen e travay m travay mache wi frè. Koupe sa mwen tanpri. Ah monchè boy. Ay e travay ou travay. M konnen madanm ou t ba ou l boy. Shit, koman m met kle machin sa la menm? Sa k pase la menm? Boy avan m ap pale. Ah ok mwen klè. Balo boy. Sa genyen? Sa nou konn w ap bay la? Yo on nèg ki voye m al achte yon bagay devan pou li la, ki ta pran machin nan m al achte l pou li la. Enben anba m ap desann, w ap tou lage m. Pèp ayisyen nou pral kriye. M pa bay, m pa moute, m pa pote gason devan machin mwen frè. Ah, w pa pote gason devan machin ou. Enben ok, pa gen pwoblèm. Madanm m ap moute dèyè, devan m ap moute dèyè. E gason m pa pote sou machin mwen menm frè m. Ou pa pot gason devan machin ou boy. Si w ap al apye, al apye, m ap bay madanm mwen liv la pou ou. Machin!